Mwen se Fanor Ducibon, se enjenyè agwonòm. Donk, kote ou wè nou ye la a, nou nan zòn ki rele Chatmen, e ki sitiye nan premyè seksyon vil de Gonayiv, Bò Tamaren. E nou t ap fè yon ti brèf prezantasyon de zòn Chatlen. Chatlen, li bòne o nò pa Gatwo, o sid pa Pon Goden, donk zòn Mawòt, e a lès pa Dewonvil, e a lwès pa Dètou Labòd. Men, jodi an, jan w ap gade l la la a, ou kab remake ke pa menm ti pye bannann yo, ou kab wè kòman yo ye, yo frèl. Gen yon kesyon de dlo k ap bay pwoblèm nan zòn nan, pa gen dlo. Pa genyen moun ki di anyen. Kòm nou konnen gen dirijan nan peyi nou, pa gen moun ki di anyen. Donk, ponp ki alimante zòn Chatlen, li an pàn depi kèlke zane, depi 2 a 3 zan. A chak fwa yo vin ladan, yo fè yon ti entèvansyon pou yon mwa. Li an pàn ankò, jiskaske, ebyen, zòn sa a li vin abandone, pa genyen agrikilti prèske ki fèt nan zòn nan. Zòn Chatlen se yon zòn agwo-ekolojik. Donk, se yon zòn ki gen yon repitasyon anpil nan kesyon agrikilti. Donk, mwen menm k ap pale la a, mwen gen anviwon 15 an depi ke mwen ap fè, m ap fonksyone nan zòn sa a. Donk, mwen gen espas ke mwen fè jaden nan zòn nan. M fwote avèk anpil agrikiltè nan zòn nan. Donk, se yon zòn ki fè anpil manje ki desèvi tout popilasyon gonayivyèn nan e pou n pa di lòt depatman, lòt komin ki avwazine vil Gonayiv. Pou zòn Chatlen, yo fè anpil kilti. Yo fè kilti bannann, yo fè kilti obèjin, yo fè kilti pwawo, yo fè kilti echalòt, e yo fè kilti papay, papaye osi. Gen lòt kilti toujou yo fè, ke nou pa site, yo fè pratchous, yo te konn fè anpil pwa tou, anpil ariko. Donk, aktyèlman, vi a sitiyasyon zòn nan vin pa gen dlo, sitiyasyon idwolojik zòn nan vin pa gen dlo, ebyen, yo gen sètèn kilti ke moun yo abandone yo. Pou kilti ki plis dominan nan zòn nan, ki gen yon valè machann nan zòn nan, nou, dan le tan, se te obèjin. Te konn fè anpil obèjin. Donk, gen yon espas ta sou chan, anfas ODPJ an la, te konn fè anpil obèjin. Ebyen, avèk de zensèk k ap atake kilti yo, dèfwa moun yo pa jwenn, plantè yo pa jwenn agwonòm oubyen yo pa jwenn apui teknik, kèk moun, kèk agwonòm pou vin ba yo. Donk, yo oblije abandone kilti obèjin nan, yo vin lage yo nan kilti pwawo, bannann. Alò, pale de bannann nan, yo plis fè bannann miske, bannann ki rele bannann planten an, yo fè l anpil, paske li gen yon valè machann. Moun yo te konn vin pran bannann lan la a, an gwo, pou al bay Pòtoprens, pou al bay nan vil Gonayiv, pou al Senmak, Akayè. Donk, men jodi an, pa gen dlo, w ap wè, bannann yo sanse mouri. Donk, moun yo vin abandone prèske tout kilti sa yo. E kounye a, se lòt bagay k ap fèt nan zòn nan. Pandan nan zòn nan, men ki kilti nou fè nan zòn nan? Se YPN nan nou plante bannann, moun yo plante kèk pye bannann. Se sa ki kòman rezistans nou nan zòn nan. Apre sa, pitimi an, li pa ale wè. BRN nan bon, bèt la pa ale wè. Li di nou plante, nou jwenn kèk grenn, nou jwenn kèk grenn. Men se pa yon bagay ki bon pou nou. Ok. Men e tankou kilti nou fè plis kòb nan zòn nan? Bon, enben kilti yo, tande byen, lè w fè yo, e lè w panse ou gade ou wè li byen parèt, byen vini, epi lè o kòmansman, epi lè w kòmanse rekòlte, ou gade ou wè l pati. Ou jwenn ti bagay, ou manje ti farin. Enben, zòn nan plis pwoblèm li genyen, nou pa gen, nou konnen nou pa, nou jwi de lapli, nou pa gen dlo pou nou woule tè yo, tè yo sèch. Gen ratman dlo. Tè yo sèch. Ok, men nou gen ratman dlo. Men e pou ensektisid yo, ok, pwoblèm maladi, tou sa. E pwoblèm maladi, maladi yo, lè nou pati nan lanati, se ak chans. Ou ka espere, bon, tè, ou ka travay nan lè, paske vèmin nan li gen lè pou l parèt. Li gen lè pou l parèt, tankou si w pran fevriye ou pike beyèn nan, antre premye semèn mas, ou ka gentan jwenn yon ti bagay ladan l. Men nan lè sa yo la, ou wè beyèn tankou beyèn sa a, se te fen mas nou te pike l, ou wè maladi a gentan pran l apèn m ap plante l la. Enben, tande byen, se pwoblèm. Lè moun yo gen tè yo, yo gade yo wè, yo pa jwenn dlo pou yo travay tè yo. E yo grangou. E lè fin gon afè voye timoun nan lòt peyi yo, lè moun nan gen timoun nan lòt kote, li jwenn yon senk kòb. Li pwofite l vann tè a pou fè kay epi pou timoun nan ale, paske tè a rete la, bon, ane si a la, si prezidan pa t gentan pase men nan ponp Jean Claude yo la, pou l te bay kèk ponp la, bon, peyi a jiska la. Nou kab wè, nan zòn nan, Chatlen, kote m ap pale an la, donk se ibanizasyon ki nan zòn nan, k ap fèt nan zòn nan. Se de gwo mezon, en, k ap fèt nan zòn nan, kote ke se otèl, se pisin k ap fèt. Donk, a di, moun yo chanje bagay yo paske fò yo viv, paske lè yon èt vivan yon kote, donk li gen 3 kondisyon. Se swa ke li viv, li adapte l a milye a, oubyen li pa kapab adapte l, oubyen l mouri. Donk nan sans sa a, moun yo, piske yo wè pa gen ankadreman, ebyen moun ki te gen espas yo te konn fè jaden, yo te konn kiltive, fè kilti m sot site la yo, ebyen yo oblije ap vann yo avèk de moun ki doutremè, sa di moun ki lòt bò, pou fè kay. Donk nan sans sa a, zòn nan vin aglomere avèk yon ansanm de mezon. Menm si ou wè nan zòn nan la a, ou wè yon kay bò isi, youn bò lòt bò, yo trè dispèse, men tout zòn nan sanse delimite, yo fin vann pa ranplasman. Donk, se kèk moun ki gen kèk espas, kèk demi ekta, yon ekta ki rete, ki poko vann, y ap fè rezistans toujou pou yo wè si pa genyen, si Leta p ap di anyen pou yo nan sans sa. Donk, nan sans sa, nou mande, nou pa konnen kisa Leta li menm l ap di, men jiska mentnan, jan w wè zòn nan, li rete toujou yon espwa pou vil Gonayiv, pou n pa di pou tout peyi a. Zòn nan, li genyen ponp Twaza ki awoze li. Men li genyen yon lòt ponp ki pi wo ki awoze zòn nan tou, men ki pa, lòt moun nan zòn nan pa vle kite ke dlo sa l desann. Twaza a li an pàn depi kèlke zane. E Leta pa di anyen nan sans sa. Donk nan sans sa, ebyen moun ki nan zòn nan, pèp ki nan zòn nan oubyen abitan ki nan zòn nan, yo wè pa gen espwa nan agrikilti a ankò, yo oblije ap vann tè yo pou fè kay. Sa se yonn nan koz ki pèmèt ke ibanizasyon fèt nan zòn nan. Se paske pa gen dlo, moun nan li pa gen dlo pou l travay, pou l travay tè a, li oblije vann li pa mòso, li vann li pa, li fè delimitasyon sou li, li vann li pa anplasman pou moun k ap fè kay yo. Sa se yonn nan koz yo. E vin genyen entran agrikòl yo k ap monte sou le mache. Nou genyen mank apui teknik de la pa dè zotorite. Pa egzanp, a di pa genyen agwonòm ki vin nan zòn nan pou ta di, bon, oke, ban n fè entèvansyon. Pa egzanp, gen bak la la nan komin nan kòm bak biwo agrikòl kominal la la, se nan zòn nan la li ye. Yo vini nan zòn nan, ou kapab wè yo fè yon mache semèn sa a la, oubyen mwa sa a, lòt semèn ou pa menm wè yo ankò. Teknik, a di apui teknik yo, agwonòm ki ta dwe la pou leta ta voye vin bay moun yo apui teknik pou ankouraje yo lè kilti yo atake pa dè zensèk pou ta ede moun yo, ebyen pa gen sa. Men sa se yonn nan pwoblèm tou ki fè moun yo y ap vann tè yo pou fè ibanizasyon, pou fè kay. Nou genyen angrè ki vann tèt nèg ki nan 1500 dola aktyèlman, yon sak angrè. Tout sa yo se yonn nan koz ki fè moun yo oblije ap vann espas yo pou fè kay. Epi nou gen yon kesyon tou, se mendèv la. Pa gen mendèv, tout moun fin pati. Nan zòn Chatlen, mwen menm ki fè eksperyans nan zòn nan, m kab konte ka genyen anviwon 5 moun m konnen si w bezwen fè yon saklaj la a, yon espas oswa yon 25 santyèm, yon 20 santyèm de tè, gen 5 nèg nan zòn nan, si w pa jwenn yo, ou pa nan batay. 5 moun kòm mendèv nan zòn Chatlen. Yon zòn ki repite pou agrikilti, yon zòn agwoekolojik konsa, 5 moun. Si w pa jwenn yonn nan nèg sa yo, ou pa nan batay. Se swa ke ou met men, ou travay pou kont ou. Donk sa yo se tout jan de pwoblèm sa yo ke zòn nan ap konfwonte ki pèmèt ke, ebyen, moun yo, yo oblije ap vann tè yo pou fè kay, ki pèmèt ke lè w parèt la, ou wè se gwo sòl, moun y ap rache pye kokoye, rache pye mango pou mete sòl kay. Se pwoblèm sa yo, tout pwoblèm sa yo ki zòn nan ap konfwonte ki fè moun yo oblije ap vann tè yo. Nou pa gen teknisyen avèk nou menm. Paske lontan nou te gen teknisyen ki t ap kontwole jaden nou. E lè w tande nou, nou konn pa la. E lè agwonòm nan pase nan jaden an, kontwole jaden an epi l ekri. Li tankou gen bannann ta l ekri epi l mare fèy la nan basa epi lè w vini, ou wè fèy la pou pran paske nou deja gen abitid w ap fè l. Annik ou pran ou li, lè w gade ou wè tout sa l di. Vrè kilti nou se te pwa. Pwa se bagay m te konn fè anpil mwen menm. Bon kounye a la nou pa ka fè pwa. M pa dekouraje. Se nan tè a depi m ne, m leve nan tè a, se la m jwenn sibstans mwen. Se la m jwenn yon grenn, menm si m ko pa fè travay la m konnen l p ap bon, men m fè li nenpòt kòman. Paske nan BNL la, sa m te jwenn la, m pa ka jwenn li men si m la. Se l'amour du travail. Se l'amour du travail. Malgre mank d'asistans sosyal, malgre ou pa jwenn okenn èd, se l'amour du travail. Ou fè tout sa k posib pou travay. Wi, wi, wi. 10 an pase. Wi. E de cette époque, lè Duvalier, Jean-Claude, peyi a te yon peyi ki te pi pre Nassau. Waw. Paske do lawouj a se atè li te mache. Atè. E paske lè sa a, li te ankadre nou byen. Li te ba nou teknisyen, epi tèt kanal yo, te mete sendik, li te mete kontwolè irigasyon, li te mete direktè. Ou pa ta ka pèmèt ou pou ta gen yon bwòch kanal nan jaden w pou l ta nan eta sa a. Non, sa pa ta ka fèt. Epi, bon, ou pa vle al nan kanal la, yo pran w, yo flanke w sapotay, yo voye w nan prizon, yo lage w, ou pa al ankò, yo pran w ankò. Fò w vin fè kanal. Fò w vin fè kanal. Epi egal ou wè tout kanal yo kire trè byen, epi jaden tout moun ap mache byen bèl. Idayi, ou vann koton pou 2000 dola, li ba w 2000 dola ou foure nan pòch ou, menm kote si l ba w 2000 dola ou foure nan pòch ou, al pote w 1000 dola pou mande. Li pote w 500 dola pou mande. Li pote w 600 dola pou mande. Li pote w 700 dola pou mande. Ou pa ka pa gen kòb. Ok, sa vle di ke Leta te bay asistans avèk. E lè pri koton an, li gen yon wistin li ba w sou koton an chak mwa mas. Menm kote li fin ba w wistin nan, li ka prete w 300, 400 dola pou plante mayi. Pou kapab redwi kesyon ibanizasyon nan zòn nan, Leta gen yon travay kolosal li ta dwe fè, ki se vini avèk dè apui teknik, sètadi voye dè anplwaye de Leta, an palan de agwonòm oubyen teknisyen agwonòm, pou vini ede moun yo nan sans sa a. E vini tou fè moun yo respekte sa yo rele lwa fonsyè yo. Donk, yo, bagay yo la deja. Donk se, nou gen yon pwoblèm daplikasyon. Men bagay yo, yo la, yo egziste deja. Moun ki te pase avan nou yo, yo te kite yo pou nou. Nou menm nou, nou ta dwe vini, antanke dirijan, pèmèt ke nou inove, nou renove bagay yo pou nou pèmèt ke moun yo, yo rale yon souf. Donk vin avèk de lwa, fè moun yo respekte lwa fonsye yo, pèmèt ke moun yo pa vann tè yo. Men pou yo pa vann yo, fò nou vin avèk apui teknik nou, nou menm, antanke dirijan, epi vini avèk ranje ponp yo pou moun yo tou, paske mwen panse ke, mwen pa di yon bagay ki trè fò la, e nou genyen lakriz sanitè mondyal ki k ap bay pwoblèm aktyèlman. Jiska mentnan, ki se kowonaviris, se yon moman plis ke jamè pou Leta ayisyen li menm li ta mete sa l gen an valè pou pèmèt ke moun yo, pèp li a, li rale yon souf. Paske nou remake lòt peyi yo, ti sa yo genyen yo, ti resous ke yo genyen yo, y ap fèmen yo lakay yo. Prèske yo pa ekspòte prèske pou voye lòt kote. Donk nou menm se moman plis ke jamè pou Leta ayisyen te kapab fè yon fason pou pèmèt ke nou menm tou, Ebyen, espas ke nou genyen yo, ki ka rezève a lagrikilti, pou pèmèt ke moun yo, pèp la yo rale yon souf, se sa k kapab ede yo. Ebyen, se moman plis ke jamè pou nou kab met sa an valè, met tout espas nou genyen yo, ki ka fè manje yo, mete yo an valè pou pèmèt ke pèp la li rale yon souf nan sans sa. Epi, fè yon ti pase men nan entran agrikòl yo, silvouplè, paske sa li enpòtan. Paske lè peyizan al nan mache, li di w li pa kapab achte angrè, li pa ka achte yon sak angrè pou l bay ti jaden li. Donk sa se yon pwoblèm majè. Lè l pou l achte ti semans, li swa semans lan pa de movèz kalite, li pa ka jwenn yon boutik oubyen yon boutik kote yo vann entran agrikòl nan zòn lakay li oubyen yon, kòman m t ap di sa, yon yon agwosèvis nan zòn bò lakay yo, pou yo jwenn ti semans lan de bòn kalite. Sa pèmèt ke peyizan an tou li vin dekouraje tou, plantè yo vin dekouraje ki pèmèt ke moun yo kounye a yo vann espas yo pou fè de konstriksyon oubyen pou laglomerasyon. Donk nan sans sa a nou solisite Leta, dirijan yo pou yo panche sou pwoblèm agrikilti nan peyi a.